Aprè yon bon ti tan li pase nan peyi etranje, finalman prezidan Sena a retounen nan peyi Dayiti. Premye aparisyon medyatik Ayiti Deba. 90 minit deba. Animatè yo la, envite a la. Anpil kesyon pral debat, tankou ensekirite, politik, eleksyon, konstitisyon, anpil dosye. Premye kesyon, eta sante w prezidan? Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? Dènye tès ke m te fè ann Ayiti di m ke m gen menm pwoblèm nan e ki enfliye sou kè mwen e ki fè ke volim san pou m jwenn de manyè regilyè pou kè mwen fonksyone nòmalman, m pa jwenn li akoz de yon malfonksyonman, je dis bien, yon malfonksyonman du rein gauche. Paske nous avons deux reins, yon ren dwat e yon ren goch. E sa te ban m anpil pwoblèm o pwen ou m te genyen anpil konplikasyon sou Jakmèl e nan peryòd kanaval, epi peryòd pwoblèm nan lari tou, aprè 7 fevriye. E vous imaginez ke medsen k ap trete m yo te oblije mete m sou respirasyon atifisyèl pandan yon bon bout tan. E se medsen mwen yo ann Ayiti ki rekòmande m al wè, ale nan yon lopital presi pou m al wè yon medsen presi ki pou trete pwoblèm mwen paske li te kòmanse vin gen konplikasyon. La a, prezidan an reponn, e li te vle koupe kou ak tout rimè ki ta fè konprann li ta mouri. E se yon fason tou pou kapab di detraktè yo sispann gaye move nouvèl sou do l. Apre sa, deba dirèk. Kesyon, Èske Jovenel Moïse se yon diktatè? Prezidan Sena a te vle parèt pridan pa rapò ak kesyon sila a. Li pran kèk lojik pou fè yon konparezon. Maintenant, est-ce que Jovenel est un dictateur? Tu as tout le temps, président. Ah wi, e se sa k fè jodi a, fòk nou vini pou nou pran bagay yo byen. Jodi a nou gen yon parleman ki bankal, disfonksyonèl. Men kanmenm, avèk 10 senatè lejitim, au même titre que le président de la République. Et j'insiste là-dessus. Et je le dis haut et fort pour que le président et l'entourage du président, le monde national et international le sache. Nous sommes 11 élus légitimes au niveau national. Kote nou youn pa ka anpyete sou pouvwa lòt, kote nou youn pa ka retire manda lòt. Nou genyen nesesite pou ke nou travay youn avèk lòt dans l'intérêt de la République. Le fait par le président de jouer le rôle constitutionnel attribué à tout twa pouvwa yo an menm tan, fait de lui un semblant de dictateur. Konsènan kesyon eleksyon, wi fòk eleksyon fèt, eleksyon dwe òganize nan peyi Dayiti yon mannyè pou kapab pèmèt peyi sa a antre nan yon sik elektoral nòmal. Kesyon krisyal la se konstitisyon an. Daprè prezidan Sena a, tout bagay dwe jwe an favè pèp la. E si wi pou ta manyen konstitisyon an, ta dwe gen yon veritab deba pou konnen si wi ou non rejim an plas lan ta kapab lanse pwosedi pou manyen konstitisyon an. Men pi lwen, prezidan Sena a Joseph Lambert ta pral gen yon pozisyon dirèk pa rapò ak koze sila a e li fè kwè. E se sa m di, non demokrasi patisipativ, pale de yon konstitisyon, ou fèt pou genyen yon patisipasyon efektiv de yon ansanm de moun nan sosyete sivil, yon ansanm de moun nan seri de diferan sektè, ki yo menm debat e patisipe plènman anndan kesyon, men se pa youn pou yo ba yo epi pou yo di yo al vote wi. E nan wi sa a, nèg yo di Sena a pa ladan l. Bon, mwen menm. Ki senatè de la Repiblik. Ki senatè de la Repiblik. An fonksyon. An fonksyon. E ke manda w ap fini. An 2023, aprè Jovenel. Sa fini pou l di m pa ladan l? Non, monchè. M ap batay tou e m ap di pèp la, pa vote konstitisyon an. Alò, se yon batay wi, yon batay non. Haïti Débat, Haïti Débat. Parce que, un, il n'y a pas de. Se yon lit w ap fè de manière légitime. Légitime! Mwen se yon opozan eklere, pozitif, yon moun ki ap mennen yon batay lejitim. Donk, yon fwa rejim sa a ta ranje kò l pou kapab pase anba pye valè patri a, ebyen, Joseph Lambert di li pa dakò. Kesyon konsènan Joseph Mécène Louis, èske li se prezidan w, Joseph Lambert? Non. E poukisa? Paske pou Mécène prezidan m, fòk m te pati prenant nan tout yon operasyon ki te kondwi a nominasyon Mécène. La a, se kesyon ensekirite ki pral debat. Joseph Lambert santi li revòlte pa rapò ak sitiyasyon peyi Dayiti tonbe jounen jodi a nan sa ki gen a wè ak sekirite. Li toujou pran yon egzanp pou montre peyi a pa kab kontinye konsa. Depi kèk lane, te gen yon jèn ki pèdi lavi l. Jèn sa a, yo te al egzekite l bò yon lanmè, kote yo t ap fè l avanse pou te al simen bal sou li, e lè sa a, jèn sa a te aksepte pran lanmò a. Nan kad konvokasyon CSPN nan nan Sena Repiblik lan, lè li te prezidan nan premye tranch lan, ebyen Joseph Lambert te denonse kesyon sa a e li te mande lajistis, lapolis pou kapab asime responsabilite yo. Jounen jodi a, se anpil gang ki federe nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens, anpil gang ki ap fè kidnaping, ensekirite, moun ap mouri pasi pala e Joseph Lambert lanse mesaj sa a. Sèl fòs ki egziste jounen jodi a, ki se lapolis, e prèske m ta ka di w li an rebelyon. Li pran nan chase kwaze. Lè w ap gade triloji sa a, Fantom 509, G9, epi yon lòt kote, lè sendika ki lye a polis yo, Sifora, kòman yo di li, avèk SPNH 17. Lè w gen yon chema konsa devan w, aprè sa k pase anba a, e kote w santi ke moral twoup la afese, e ou santi ke gen yon branlba o nivo direksyon, se prèske kòm yon sòt denplozyon o nivo de la polis nasyonal. Jodi a, e pa ri pou ri, e pa kontan pou nèg kontan. On nèg ki responsab, e kòm tout òm deta, youn nan meyè bagay pou fè, se chèche la meilleure formule, les voies et moyens pour essayer de renforcer, aider au renforcement de cette institution combien importante pour notre survie, pour notre nation. E pou fini, prezidan Sena a kwè Ayiti nan difikilte. Fòk tout moun mete men nan pat la. Gen enterè pou gen yon veritab dyalòg ant tout pitit peyi a, yon mannyè pou kapab rive chanje sitiyasyon sa a.